Komèsan anpil moun konnen sou non Pipo nan Gonayiv ki tonbe anba bal bandi Lamatin Nòmil, bandi ak zam krible ak bal nan Site Solèy, san konte sekirite Sorèl nan Leyogàn, revòlte komèsan k ap vann nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan. Pou eksprime kòlè ak fristrasyon yo, yo mache pasifikman jounen lendi a nan kapital la pou denonse iresponsabilite otorite konsène yo fas ak bandi ki pa sispann simen dèy nan kan komèsan yo. Nan yon ane, nou pèdi plis ke 15 machann. Sa yo deboure nan lari, pa konte. Yo sèl pwoblèm nan se ensekirite. N ap viktim de ensekirite, dife tout lajounen nan mache a, nou viktim de ensekirite toupatou. Y ap kase ponyèt nou. Gon yon komèsan Leyogàn ki pran bal, si machin li pa t blende podyab, li t ap kite po l. Ajan sekirite l, yo tire ajan sekirite a. Sa vle di, fò lapolis pran responsabilite l, paske nou menm nou ede lapolis, nou ede lameri, nou ede leta, nou ede l paske nou peye nou menm. Se pa premye fwa komèsan yo ap tonbe nan move kondisyon, leta pa janm pran okenn dispozisyon pou anpeche sa, daprè pwotestatè yo ki te pwofite depoze yon plent kont leta ak meri Pòtoprens ki, selon sa yo di, pa pran mezi pou garanti sekirite nan mache piblik yo. N ap pote plent lan kont leta ayisyen, kont lameri de Pòtoprens, n ap pote plent lan kont lapolis ki pa pran responsabilite l avèk sekirite mache a, kote ke nou chita avèk yo, yo idantifye pwoblèm nan, nou ba yo pwoblèm nan, nou ba yo estrateji pou yo rezoud pwoblèm nan, yo pa janm fè anyen pou nou. Pwotestatè yo ki fè konnen se twòp atò, san twòp komèsan koule, mande palman an pou jwe wòl li. Depite a senatè yo, paske se e yo menm nou te vote, nou pa t vote yo pou nou te mouri anba grenn bal, nou pa t vote yo pou nou te vin pi mal, nou pa t vote yo pou nou te kite peyi a, nou pa t vote yo pou nou pa t ka viv an sekirite. Se sa fè nou mande palmantè, moun ki responsab jistis nan palman an, pou yo pran zokiki, pou l pran responsabilite l an men. Nou pa kapab ankò, nou bouke, nou bouke, nou pa kapab. Nou vote yo pou yo pale pou nou, paske bouch nou pa ka rive kote l dwe rive, men se yo menm ki pòtpawòl nou. Nou travay di, nou bouke, nou pa kapab ankò, nou mande jistis, nou gen twòp moun ki mouri. Anplis fenomèn ensekirite a, pwotestatè yo te pwofite kritike Leta ki daprè sa yo di pa ankadre yo epi pa pran okenn mezi kont dola ki pa sispann pèdi valè l devan goud la. Reginald Remy, Caraïbes FM. Mèsi anpil Reginald Remy. Donk, mari viktim nan pataje yon bagay avèk nou sa.